Bonswa tout moun. Nou wè mwen te fè yon bon silans. Mwen pral esplike nou poukisa. Men avan tou, ret swiv byen videyo sa paske apre sa mwen pral mete yon lòt bagay TT di ki enpòtan pou nou peye atansyon. Mwen te fè silans paske gen yon gwo moun, moun a konesans ki di mwen pa kouri al pote boure nan ede gang yo, malgre gouvènman ayisyen an pa reponn lè mwen vle pataje konesans mwen. Zòrèy pa long pase tèt. M ap tann. M ap fè nou sonje nenpòt lè nou wè mwen pataje yon videyo, peye anpil atansyon. E pataje li tou, paske se pou edikasyon nasyon nou an. Nasyon sa a menm ti mesye gang yo tou, yo bezwen edikasyon tou nèf pou nou ka fè yon lòt nasyon respekte nou. Mwen bouke ansenye ti blan epi pèp nou an ap peri. Ok, mwen te tande Wendy Phel ki te di afè gouvènman 7 tèt chat mawon mimi nyaw la se yon poubèl fatra sou boulva. Mwen dakò. Nou pral tande TT ki ap esplike kòman 2 Ayisyen pa ka viv epi nou pran 7 mete ansanm. Bagay la vin pi konplike. Mwen dakò. Sa pou nou konprann avan nou tande mesaj enpòtan Trip Foumi an, se pa 7 tèt chat la ki pa bon. Mwen panse se sou Etazini nèg yo ap gade men yo pa konprann sistèm Etazini an. Ban m esplike nou. Le cabinet du président des États-Unis gen vis prezidan Kamala Harris epi genyen 15 depatman egzekitif, gen sekretè agrikilti a, gen sekretè defans, gen sekretè edikasyon, gen sekretè eneji, gen sante ak sèvis sosyal, gen sekirite teritoryal, gen lojman ak devlopman iben, ki sinifi devlopman vil, gen sèvis enteryè, gen sekretè di travay, gen sekretè leta, gen sekretè transpò, gen trezò ak zafè veteran yo ansanm ak pwokirè jeneral la, gen chèf estaf Mezon Blanch lan, gen anbasadè Etazini nan Nasyonzini yo, gen direktè entelijans nasyonal la, gen reprezantan kòmès ameriken an, gen chèf ajans pwoteksyon anviwònman pou moun pa koupe pye bwa, jete fatra nan lari, jete fatra nan kanal oubyen nan rivyè, gen biwo jesyon bidjè an, gen konseye ekonomik, gen biwo politik, syans ak teknoloji, gen administrasyon ti biznis yo. Sa vle di gen anpil depatman, yo di gen 15 depatman, si w gade byen, mwen sot site 23 la. Paske gen anpil depatman yo fè 2 fè yon sèl, paske yo prèske fè menm bagay. Ou dimwens, se youn ki ede lòt fè sa l gen pou l fè a. Chak sekretè sa yo se moun ki gen anpil ane travay nan domèn pa yo a oubyen yo gen degre yo al etidye pou sa pou branch pa yo a. Se sa gouvènman tèt pete pa nou an pa konprann nan. Se pa politisyen ki chèf kabinè gouvènman, se son de moun a sèvo. Ebyen, si nou konprann sa m sot di an la, mwen pral pase TT, Trip Foumi, k ap ba nou on ti egzanp sou zafè konplikasyon an. Donk, a la pwochèn. Byen antandi, e koute byen, lè m pase on bagay yon moun te pataje, sa pa vle di m pa ni pou moun nan, ni pou on lòt. Depi l gen edikasyon ladan l, m ap pase l pou nou ka retande l, pou nou ka fokis sou li. E jan m te di l yè, batay k ap fèt la pa gen anyen pou wè ak Ayiti ladan l. Se yon batay pou enterè pèsonèl. Chak nèg ap bat pou yo montre ke se yo menm ki gen pouvwa nan men yo. Premye bagay m ap raple peyi a, petèt nou bliye sa chak jou, CPT a ki la a, bon m retounen sou yo pou n ka raple sa, paske m ekri yo pou nou menm, pou n ka sonje. Konsèy prezidansyèl la, men yo sou ekran la, nou ka gade yo. Chak moun ou wè la, w ap tou wè anba, anba li, w ap wè anba non l, ki kote l sòti. Tankou Fritz Alphonse Jean, se Akò Montana. Èske w wè sa? Emmanuel Vertilaire, se pitit Desalin. E lè w pran Edgar Leblanc Fils, se Kolektif 32 janvye. Lè w pran Louis Gérald Gilles, se Akò 21 desanm. Lè w pran kiyès ankò, Régine Abraham, se RENN. Lè w pran lòt zanmi sa, Leslie Voltaire, se Fanmi Lavalas. Wè, m tou ekri yo pou nou, en. E lè w pran Laurent Saint-Cyr, se sektè prive. E pa sa? E kiyès ankò? Lè w pran Frinel Joseph, se la sosyete sivil. Kiyès ki gen ankò? Lè w pran Smith Augustin, se ede, rèd e konpwomi istorik, kidonk 3 antite. Kisa sa vle di? Chak moun ki la yo reprezante yon sektè, yon regwoupman oubyen yon pati politik. E se sa k fè mwen m pa t nan kesyon konsèy la ditou. Tande byen Lamandier Issa Denis sa. Paske je connais l'homme haïtien. Li pa fasil pou 2 Ayisyen viv ansanm. E sa k fè w wè yè m te fè yon ti pale tou piti sou zafè Guy Wewe a. J'ai parlé à Guy Wewe ce matin. Il m'a appelé. Aprè ti pale m te fè. Misye toujou tande m. Men Guy Wewe pale avè m, gen bagay ke mwen konprann. E m ap di sa tou pou tout zanmi yo. E isi Ozetazini, nou konn sa. Si w rele Lamandier, ou di l on pawòl, on fwa, epi l di w stop, se stop. Se konsa isi fonksyone. E gen anpil Ayisyen ki pran nan zatrap nan bagay sa. Pa egzanp, on fi ki souri avè w, on fi ki janti avè w pa vle di ke jisteman li ka mennaj ou, li ka madanm ou. Anpil nèg twonpe de sa wi, paske on fi janti, poutèt sa ou met nan tèt li se pye l ki lejè. Non, e pa vrè ditou. Ou ka tante pale avè l depi l di w non, stop, just stop. Enben se sa k rive pa egzanp Guy avèk DYS. Guy pran sa trè pèsonèl paske sa touche entegrite l e m konprann sa. Misye santi l pa konfòtab pa rapò ak fanmi l, pa rapò ak timoun li. Pa konsekan, mwen mande DYS sispann ak bagay sa. Paske nou vo plis ke sa. E se bagay ki plis deranje m, lè m ap gade yon nèg k ap repwoche yon ansyen zanmi pou sa w te fè pou li. Sa me dérange. E sa yo fè tè, ti sa yo fè trè pla. Ou pa kòmsi depi yon nèg, pran yon nèg m ap tande k ap pale wi, k ap pale, ansyen zanmi, zanmi, o madanm li konn boule dwèt. Sa yo fè kokorat grapyay. Paske mwen m se yon fyète lòske moun, zanmi m vin manje lakay mwen, se yon fyète pou mwen. Men chak sa k rive tou, ou vin plis pridan. Depi w wè yon nèg ap pale epi l ap raple w bagay, ti manje w te manje, ti lajan l te ba ou, se yon nèg menm si w wè l ap pran pòz grandè l, se yon grapyay li ye. Paske bagay sa yo, se vanite yo pase. Menm si w gen tout diskisyon a yon nèg, ou pa ka vin raple l ke l te konn manje lakay ou. Sa yo se bagay tè a tè, bagay grapyay yo ye. Fò n jere, fò n genyen matirite pou n jere sa. Anpil moun nan vi yo pase de moman difisil. Se pa paske w te ede yon nèg travèse yon pon. Wi gen moun ki engra, se vrè. Men jis kite l. Bib lan di vanite se vanite, tout nèt se vanite. Sa ki plis lesansyèl, se priye Bondye pou w gen lasante. Epi lavi kontinye. Donk, lè yon nèg w ap enmède l li di w kanpe, se kanpe. Paske si sa deranje l, sa deranje l. Nèg la se yon nèg kòmsi yon pèsonalite piblik. Gen de kote l ale epi moun ap vin rele l, Ti Gi vòlè tablèt, sa li deranje l. Men byen si. Donk jis kanpe, epi lavi kontinye. Konsa n ap fè lavi a. Se te jis yon ti parantèz. Ok? Paske ou pa jwe ak entegrite moun. Depi moun nan di w stop, stop. Li di w li pa renmen l, li pa renmen l. Si l te renmen l, li t ap pran feeling ladan l. Eben jis jis fè lòt blag. Ok? Ann kite sa. Mentnan, chak sektè ki la, li reprezante yon pati oubyen yon regwoupman politik. Ok? Chak sektè ki la. Sa vin fè ke chak pati politik sa yo ap chèche itilize reprezantan yo pou pati yo a byen reprezante, oubyen pou pati yo a rete o timon dè zafè. Ekoute, 2 Ayisyen pa ka diri, pa ka viv ansanm. Kounye a w al pran 9 moun pou met ansanm sou pretèks yo pral pote solisyon pou peyi a. Si yo te serye e sensè, yo te ka fè l. Men yo pa serye ni sensè. Yo tout ap rale dra sou yo, y ap chèche yon vizibilite politik. E travay yo vin fè a, yo vin fè l pou pati politik pa yo, pa pou la repiblik. E se la danje a, e se la tou ki lage n nan twou a. Paske y ap defann tèt yo, y ap defann ekip yo, klan politik yo, men yo p ap defann lapatri, yo p ap defann lakolektivite. E se la tout danje a. Paske, ann pran le ka de Emmanuel Vertilaire de Pitit Desalin. Men, Jean Charles Moïse, kòm ansyen Lavalas, ki vin kreye pati politik pa l, misye pa t janm dakò fòseman avèk pati Fanmi Lavalas. Y ap tante jisteman mete yo ansanm pou yon koz, men l pa fasil. Li pa fasil ditou, paske Jean Charles Moïse nan lespri pa l te gentan kwè li menm avèk Gérald Gilles, wi, ke l te pwopoze deja. Dayè Gilles te sipoze dènye kandida, misye te gentan wè nan tèt li kòm nèg ki gen posibilite pou l genyen eleksyon an. E pa voye monte non, m gen achiv pou sa. Sa di, avèk Leslie Voltaire vin la kòm prezidan, menm si w wè Jean Charles Moïse poko pale men l panike. Tande, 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 tande. Avèk Leslie Voltaire ki vin la kòm prezidan, avèk kòmsi remaniman t vin fèt la nan konsèy la, eben, youn nan lidè la ki panike menm si w wè l poko pale, se Jean Charles Moïse. Paske misye te kwè jisteman eleksyon t pral òganize yo, li te gen posibilite pou l vini la kòm prezidan avèk byen si Louis Gérald Gilles. Si w kwè m mantò, tande Mòy sou majik. Kote Mòy? Kòman n ap genyen Leslie Voltaire? Epi kounye a, lè vòt la fèt pim, Gilles nan katriyèm pozisyon. Epi lè yo wè se Gilles ki nan katriyèm pozisyon, Gilles di, bon se li ki pral fè eleksyon. Epi Gilles di, bon, Moïse pase. Moïse pase. Moïse pase. E sa k fè yo dechennen kont Gilles konsa? Depi lè sa. Mentnan, Senatè Jean Charles, ou te rankontre avèk caricom. Tounen l ankò Ti John. Ou twò prese, monchè. Nan pwochen moman n ap genyen Leslie Voltaire. Epi kounye a, lè vòt la fèt pim, Gilles nan katriyèm pozisyon. Epi lè yo wè se Gilles ki nan katriyèm pozisyon, Gilles di, bon, se li ki pral fè eleksyon. Epi Gilles di, bon, Moïse pase. Moïse pase. E sa k fè yo dechennen kont Gilles konsa? Depi lè sa! Mentnan, Senatè Jean Charles, ou te rankontre avèk caricom. Èske caricom te mande ke ou retire reprezantan pa w la nan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an? M p ap ka bay tout detay lè w ap rankontre avèk enstitisyon entènasyonal.